Premye janvye 1804, lame endijèn nan kriye viktwa pou Ayiti, Ayiti vin yon peyi ki lib. Wi, nou pran libète nou anba men kolon ki t ap dirije nou yo. Gen anpil moun ki vle fè kwè ke se vodou ki te ede lame endijèn nan bay nou libète. Mwen pa di l ke vodou an pa t ede, men, jiskaprezan, li pa pwouve m sa. E si nou ka pwouve m ke vodou an te ede nan bay libète a, pwouve m sa. Septanm 2023, moun Wanament mete fòs yo ansanm pou yo ba nou yon dezyèm libète pandan y ap fè yon kanal sou rivyè Masak la. Mwen poze tèt mwen kesyon, si lame endijèn nan te la, èske dominiken ta kapab fè tout frekan sa l ap fè ansanm avèk moun Wanament yo? E osi ak peyi a tou? Men, vodou an toujou la. M poko wè sa li regle a. Mwen poze tèt mwen kesyon, si se mòd moun sa yo ke n te genyen nan tèt Leta a, èske nou t ap fè premye janvye 1804 la? M pa kwè ke nou t ap fè premye janvye 1804 la. Ann swiv pou nou wè. Premye minis nou an, Ariel Henry, aprè l fin fè diskou nan Loni an, Kounya se kisa l fè, ki aksyon ke li poze pou kanal la? Gen lè se nan Loni kanal la t ap fèt. Si mesyedam leta yo fè yon aksyon pou yo moutre ke yo kolabore ansanm avèk sitwayen Wanament lan, yo kolabore ansanm avèk pèp ayisyen an nan fè kanal Wanament lan, pwouve m sa. E si vodou an fè yon aksyon ki moutre yo kolabore e ki ede nan dezyèm endepandans sa a, pwouve m sa.